E nou di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik Super Branche Maji Blank Atis yo. Jodi a nou pote yon resèt pou ou, resèt jodi a se kisa l ye? Se kòman lè yon moun ap ede w ki aletranje, yon dyaspora ou renmen avè l, ou menm ou Ayiti w ap pase mizè. Kòman pou kole sere ansanm avè l, kòman pou kole sere ansanm avèk mennaj ou oswa mari w. Sof madan marye moun oubyen mesye marye moun pou pa fè l. Men depi moun nan poko marye, li gen pitit avèk yon lòt fi, se ke ou menm menm l ap okipe w, l ap mete w nan kay, oudimwens moun nan renmen ansanm avèk ou, ou lekòl, li lekòl, ebyen resèt sa ou kapab fè l pou toujou kole sere ansanm avèk moun nan. Men si ke ou p ap ret ansanm avèk moun nan, pa fè resèt la. Ok, se yon resèt pou lavi li ye. Epi se trè efikas, se trè pwisan. Il faut ajouter les commentaires pou m ka wè moun ki fè resèt yo, ki rezilta li ba nou. Men lè nou fè l, nou fin pran l, nou pa abòne, epi aprè n ap vin ban m pwoblèm sou WhatsApp pou n di maji blan sesi, sela, se lòt bò. Anpil, yon ti rektifikasyon. Moun k ap ekri m a 11 è minwi yo, e swa m bloke nenpòt plis ke 7 moun. Mezanmi evite bagay sa, pa rele m nan nwit. Lè w ap ekri m, depi w pa gen foto sou pwofil ou, m p ap reponn ou. M ap li mesaj la, m p ap reponn. Depi ou ta wè ou rele m, mwen pa reponn, kite vokal pou mwen, m ap tande l, paske mesaj yo anpil, anpil, anpil. Ebyen, ou menm k ap soufri jodi a, ou gen pwoblèm avèk mari w, ke li bouzen, li sesi, li toujou ap pran lòt fi sou ou, a patati patata, m pa konnen. Bon, anfen, kòman ou pral fè sa? W ap bezwen yon plim wouj. W ap bezwen yon plim wouj. W ap bezwen yon big wouj. Ok. W ap bezwen yon balèn, kèlkeswa balèn. W ap bezwen yon balèn konsa. Yon balèn konsa. Li te mèt blanch, li te mèt wouj. Konprann? Anyen ankò. Epi w ap bezwen yon ti moso fèy papye. Men. Mezanmi, ban m di nou yon bagay. Nou wè maji blan? Se yon bagay moun p ap ka konprann non. Gen de moun w al lakay li, lè li plen yon vè dlo l ba w bwè, li di tout sa w bezwen sou vè dlo a, epi li menm menm li fèmen je l, li di sa pou l di sou vè dlo a, epi l ba w bwè, li di w ale. E sa n pa ka konprann non. Ou gen dwa gen yon bagay k ap fè w mal nan pye la, moun nan annik vini l vide yon ti dlo sou li, senpleman pou li geri w avèk maji blan. Oubyen l ba pye w yon ti pafen, li geri w wi. Bon, gon granmoun m konnen Mibalè, lè w al lakay li, yon ti wòch annik ba w met nan pòch ou al fè wout ou. Anyen ankò. Se sa k maji blanch lan. Gen moun ki pa ka konprann wi. Se sa k fè videyo m yo fò w pran tan. Ou gen dwa ap gade l la w ap di radòt. Men fò w pran san w pou w konprann li. Fò w pran tan w pou w gade l. Pou w ka wè sa w ap gade a. Aprè w ap reflechi, w ap fè, an, se si, se la, se lòt bò. Ok? Kisa w pral fè? Resèt la, w ap pran yon branch nan cheve w si se yon fi. Yon branch nan cheve w pa devan vizaj ou. W ap annik rache l kèp yon branch cheve. Si se yon gason, w ap pran yon branch cheve kèp nan tèt ou. Kounye a la, kisa w pral fè? M pral pran papye a, m pral ekri tout sa m bezwen. Gade byen. M ap ekri non moun nan dabò avan. Moun nan rele Jérôme Pierre. M ekri l an siy mistik Jérôme Pierre. Epi m ekri tout sa m bezwen. Je veux que tu restes avec moi. Avec moi. Je veux que tu m'abandonnes pas. Je veux que tu m'abandonnes pas. Je veux que tu restes avec moi pour la vie. Ok? Ou ekri tout sa w bezwen yo nèt. Gade byen an siy mistik. Ok? Nou wè, Ansin Mistik, men li. Nou wè? Ok. Lè w fin ekri tout sa w bezwen yo, kounye a la, kisa w pral fè? Sa k ap fè bouton sa a? Kounye a la, balèn mwen an k ap limen an, men li, men balèn nan. M te di nou w ap bezwen kèlkeswa balèn. Men w ap ekri non moun nan epi adrès li, oubyen peyi kote li a, si w pa konn adrès li. Jérôme, je veux que ceci, cela, se lòt bò, se lòt bò. Pou l kole sere avèk ou, pou se nan ou menm pou l wè. Sa se la loi d'attraction. Kounye a, kisa w pral pran? W ap pran bouji a ki limen an. M te di kèlkeswa bouji. W ap pran gonm ou wè k ap tonbe a, gade. Gade. Gade byen. Gade byen. Gade byen. La m pral fèmen papye a. Pou ou menm sa m ap fè la, se yon radòt li ye. Men se konnen w pa konnen, sa k maji blan. Gonm balèn nan, m mete li chofe, m mete pou l chofe. Kounye a la w pral fèmen zye w. Ou pral imajine tout sa w bezwen pandan men w sou li. Ou pral imajine tout sa w bezwen. Gade byen, w ap imajine tout sa w bezwen. Jérôme Pierre, se mwen menm, Laura Destinée. Je veux que tu restes avec moi pour la vie. Je veux que tu m'abandonnes pas. Je veux que avec moi, tu couches sur le lit. Pas d'autre personne que moi. Je veux que tu me demandes, tu me donnes d'argent. Je veux que pou achte yon mezon ban mwen. Je veux que pou achte yon tèren ban mwen. Je veux que pou achte machin ban mwen. Je veux que tanzantan pou voye lajan ban mwen. Jérôme, men m mete w la, se pa pou san rezon. Se gen yon bi ki fè m mete w la. Mwen vle tout sa m di w, e pou w ap panse avè m, pou w obeyi, pou fè m jwenn li. Ou menm ki gen yon dyaspora ki lòt bò k ap ede w, ou vle l achte yon ti moso tè pou ou, fè resèt sa. Si w gen yon moun ki kite w, fè resèt sa. Ok, w ap jwenn solisyon avè l. Menm jan ou wè mwen fè l pou moun nan pa kite w la, se menm jan tou ou ka fè l pou fè yon moun tounen. Ok, se te Maji Blan Gratis. Bye bye. A la pwochèn. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Talè konsa.